Chers amis, bonjour, bonsoir. Je suis Kerline Bernard, psychologue, psychoéducatrice, conférencière. Se yon gran plezi pou mwen rantre lakay ou jodi an avèk emisyon Psiko-Edikasyon. Se premyè emisyon nou pou ane 2026 la, byenke nou gen de sijè ke nou te kòmanse trete an 2025 lan, men aprè emisyon sa, n ap kontinye avèk yo. Emisyon sa jodi an, objektif li se ta reflechi sou de konpòteman ki kapab ede ou pase yon meyè ane 2026. Anpil moun ap pèdi kouraj yo paske yo kite sèvo an ap vyeyi, afebli e vini pi lan. Si nou pa an mezi pou nou idantifye sa, ebyen nou p ap ka fè anyen pou nou kapab kanpe sa. Èske sa konn rive pou w ap mande poukisa w ap bliye bagay yo konsa? Poukisa ou santi ou pa entèlijan menm jan ankò? Poukisa ou kòmanse santi lavi w raz, oke, e ke lavi an lou? Ebyen, se paske sèvo a ap mouri. E si nou pa pran kontwòl li kounyela a, e si nou pa pwoteje l, si nou pa antrene l tankou yon misk, sèvo a se tankou yon misk toutotan ke w ap travay li, epi l ap pran pwa. Mentnan, si nou pa an mezi pou nou fè sa, eben, n ap tankou yon moun ki egziste, men ki p ap viv. Videyo sa se pa pou fè moun plezi, se pou moun ki pare pou goumen pou lespri yo. Pou moun ki vle rete vivan, pwisan, kreyatif, jèn, e anvi menm si ke yo ta gen 40 an, 50, 60, 70 an. Nou pral prezante ou kèlke abitid ke ou ta ka travay sou yo ki pou ede ou kenbe sèvo a fò, kenbe sèvo a tight, oke, pou li pa vyeyi.